Bonswa tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Videyo jodi a se, kòm nou gentan wè tit la deja, donk mwen vin pale nou de rezo sosyo pa vi reyèl. Donk, gen yon pakèt moun ki konn retwouve yo nan ti soulye yo nan vi reyèl la, ki konn ap mal viv, ki konn anvi mete yo nan po yon lòt moun paske sa yo wè a, yo panse ke se reyalite, tandiske sa yo wè a se yon sipèfli ke li ye. Donk, dikou, rezo sosyo pa vi reyèl. Sispann konpare vi pa w, vi ke ou konnen an avèk vi ke yon lòt moun ap montre w, vi ke m ap montre w, vi ke plizyè lòt youtubè, youtubeuse ap montre w, kit se ayisyen, kit se yon lòt nasyon. Y ap montre w yon vi ke ou ka wè nan yon foto, ou ka wè sou Facebook, li gen dwa pa sou YouTube. Donk, aprann konnen ke chak vi sa yo genyen yon diferans. Kisa ki vi rezo sosyo a? Vi rezo sosyo a, se kote ke mwen vini, mwen montre w ke tout est ok, mwen montre w ke mwen gen yon vi pafèt. Mwen ka achte tèl rad, mwen ka posede tèl sandal, mwen ka mete tèl mayo, mwen montre w ke mwen gen yon mari ki pafè, pa janm gen okenn diskisyon, pa janm gen anyen, mwen gen yon fwaye k ap byen mache. Donk, sa mwen montre w la, mwen montre w li nan 10 a 20 minit. Mwen ka montre w li nan yon foto, mwen ka montre w li nan yon deklarasyon. Sa, se sa ki rezo sosyo a. Mwen pwojte sa mwen konnen k ap atire w. Mwen pwojte sa mwen konnen ke gon pakèt ki ap reve l. Tandiske leswa, m gen dwa kouche, zòrye m nan ap di m ase. Zòrye m nan ap di m ba l on souf. Paske m kriye twòp. Paske kè m pa kontan vrèman epi m ka fè on foto. M ap enjoy best life mwen. M ka fè on videyo, montre w ke jodi a kè m kontan. M pran egzanp la sou mwen. Depi ke mwen pa tris, mwen pa ka fè videyo. Depi m kontan, donk nou ka wè m bay ratman sèjousi sou chanèl la, kè m kontan. Depi kè m kontan, m pa gen tèt a sa pou m fè videyo. Men depi m tris, mwen fè videyo. Le poukwa? Ou ka kòmante, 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 sa w ekri a rive sou mwen. Sa w ekri a chanje jounen m. Tandiske anvan m fè videyo a, mwen siye zye m. Mwen lave figi m. Mwen poudre. Epi m parèt a on souri sou. Epi w konnen ke l ap byen viv, vi l pafèt, tout bagay oke pou li, tandiske lè m fème kamera sa, m fin fè videyo a epi m retounen ankò, m lage souf mwen, sinon dlo ka reponpe nan zye m ankò, pwoblèm mwen gen an ka remonte ankò. Mwen pa di tout moun tankou m. Gen moun, se lè yo kontan yo fè videyo, yo pa ka fè videyo lè yo tris. Gen moun tou se apre yon tristès yo fè videyo, gen dwa gon koup, se apre yo fin fè yon diskisyon yo fè yon videyo. Gen dwa tou se apre yon rekonsilyasyon yo ka fè yon videyo, chak moun diferan. Men si ke ou dèyè kamera, si ke ou ap gade yon videyo, si ke ou fè pati moun ki nan vi reyèl la, ki santi ke ou manke yon bagay lè w wè vi yon moun ki diferan de sa ou ta renmen genyen. Kisa bonè a ye? Bonè a se aprann konstwi l ou menm. Aprann bay tèt ou sa ou ta renmen yon lòt moun ba ou. Aprann viv vi ke w ap reve lè w gad videyo yon moun, lè w gad foto yon lòt moun. Mwayen ekonomik ou ka pa pèmèt ke ou fè sa w ta vle fè a. Men mwen di w, sispann mize bonè w sou responsabilite yon lòt moun. Depi w mize bonè w sou responsabilite yon lòt moun, kè w p ap janm kontan toutotan moun sa pa fè yon bagay pou fè kè w kontan. Wi, yon moun ka kontribiye nan bonè w, men fò moun nan jwenn ou tou kontan, fò l jwenn ou tou happy, fò l jwenn ou ka bay tèt ou lajwa. E pa moun nan sèlman ki pou santi se li menm ki sous lajwa w. Sispann konpare de vi sa yo. Sa ou wè mwen pwojte, yon lòt moun pwojte, se pa vi sa nou genyen. Gen yon lòt vi ankò ki aprè. Ou ka gen yon vi ki meyè pase m, ou pa deside enstale l sou rezo sosyo. Ou ka gen yon mari ki trete w pi byen pase m, pi byen pase yon lòt moun, ou deside kenbe l prive. Gen moun ki konn panse ke si yon moun pa mete yon foto li menm ak mari l, li pa mete yon videyo, li pa mete foto kote mari l bay flè, li pa mete foto kote y al nan date, moun sa pa gen yon vi. Moun sa gen yon vi. Li chwazi kenbe l prive, li chwazi pou l viv chak ti moman, chak segonn ke li pwofite l nan li. E sa k fè gen plizyè sòti mwen fè a mari m nan mwen pa filme yo. Paske lè m ap filme videyo lè nou sòti mwen konsantre m sou filme videyo a, mwen pa konsantre m sou moman prezan ke m ap viv la. M pa konn si gen lòt moun ki menm jan avè m. Ou pa enjoy vrèman kote w ale a. Ou jis enjoy pou filme, filme, filme. Gen de bagay ki konn ap pase si m al yon kote, se lè m ap edit yon videyo m wè m te wè tèl bagay. E tandiske m te sou lye a, m pa t pwofite de li, m pa t pwofite de prezans mari m, m rete la yon telefòn nan men m, m ap filme, m ap filme, m ap filme. Gen moun ki pa montre l, se pa yon vi ke li pa genyen, li deside kenbe bagay souvni sa yo au fond de li menm. Li ka pran foto, li ka pran videyo, men li pa pibliye l. Gen yon pakèt koup, yon pakèt lòt moun ki endividyèl, te mèt ke pa an koup, ki ap byen viv. E poutan, moun sa yo anba yon videyo, y anba yon foto, y ap felisite w. Ou ka wè yon felisitasyon la, ou ka wè moun nan di w w ap byen viv. Pa panse ke l pa gen yon vi tou. Li gen yon vi. Li gen yon vi ki gen dwa mye ke pa w la, men li menm li fè yon lòt bagay, li chwazi enjoy li, li chwazi pwofite l, paske l konnen lavi a kout. Ou gen, lè ou se yon youtubè ou youtubeuse, ou gen yon responsabilite, e responsabilite sa pèmèt ou pa vrèman enjoy sa pou enjoy nan real life la. Paske si m pral nan yon zoo, m prale nan yon park, m prale nan yon fèt bagay sa yo, m konnen ke oh m pral fè videyo bagay sa yo, m jis konnen m pral fè zye nou plezi, tandiske m te kote a, ou mèt mande m sa k te pase, m pa konn anyen. Menm mari m nan kote m nan la, m pa vrèman konnen. Donk e sa k fè, m oblije kèk ti sòti, mwen pa filme, gen de lè m konn nan machin nan avè l, li di w epa w pa filme vide, m di non, m ap pwofite moman. M jis pwofite moman. Donk si ou menm ou abitye fè sa, ou abitye konpare vi pa w avèk vi pa yon lòt moun, ou nan yon relasyon ou twouve ke w te dwe nan tèl relasyon, li t ap pi byen mache, kòmanse fè chanjman an. Sèt gen de bagay nan rezo sosyo a, nan vi Nan vi sosyo, nan vi sosyo a ki ka enfliyanse vi reyèl ou, ou ka wè yon bagay yon koup fè, ou ka wè yon vi yon moun ap mennen donk. Li gen dwa pa real pou moun nan, ou chwazi fè l real pou tèt ou. Pa atann ke, oh, si pito e mari m nan k te mari entèl. Non! Entèl gen sò pa l l ap pote avèk madanm li, li gen sò pa l l ap pote avèk mari l. Li gen yon defo te gen dwa si e ou k te nan plas la ou pa t ap menm ka sipòte defo sa, ou te gen dwa gentan kouri deja. Ou te gen dwa gentan jete moun sa deja, fwaye w te ka gentan kraze deja. Ou vle yon vi ou wè ke yon moun ap moutre w sou rezo sosyo, kreye l ou menm si w vle. Bay madanm ou flè, Bay mari w flè, gason, fi bay gason flè tou. Mennen l sòti, ekri yon ti powèm pou li. Pa rete ap admire l nan rezo sosyo epi pou panse ke l pa ka reyalize nan vi w. Li ka reyalize nan vi w. Il suffit ke ou travay sou sa. Il suffit ke ou deside e ou chwazi pote chanjman ke ou dwe pote a. Epi w ap wè ke Ou pap plede chita pou ap konpare vi reyèl la avèk vi rezo sosyo pou panse ke ou pa moun, ou moun. Ou gen yon vi ki enteresan, ou gen yon vi ki amizan tou menm jan ak tout lòt moun. Se jis ke le fèt ke ou chita la w ap pitwaye w sou sò w, w ap konpare de life sa yo, sa pèmèt ou pa enjoy vi ke ou genyen vrèman an ki se yon real life ke ou konnen ke se kotidyen w li ye. Donk, eseye mete konparezon sa yo de kote. Pa panse ke sa mwen montre w la, sa yon lòt montre w la, se reyalite. Jan m di nou an, m konn e lè m tris m fè videyo. Donk, jodi a m pa fè l, m pa tris non. M fè l paske m pou kò m la, mari m nan sòti, donk m di bon m fè ti videyo a. Wi, sispann fè sa. Sispann fè sa, anbrase vi ke ou genyen an, renmen vi ke ou genyen an, sèt li pa pafè, pa gen okenn vi ki pafè. Sèt ou ka manke mwayen ekonomik, tout moun pase nan stad manke mwayen ekonomik, gen ou pa ka fè sòti nan jet prive, Ou pa ka fè sòti nan elikoptè, ou pa ka fè sa, men ou ka fè on ti dine, ou ka bwè on byè. Pwofite de byè la w ap bwè a, se li menm ou ka bwè, pwofite de li. W ap gen anvi, pa gen moun ki pa gen anvi, pa gen moun ki pa gen yon dezi vrèman ki pi wo ke mwayen ekonomik yo, men konnen ke w ap travay sou sa e sa ap fèt. Ou vle gen yon bon fwaye, sispann gade l sou rezo sosyo, gade l pou w pran sa ki pozitif la. Pa gade l pou w ap konpare, pou w ap di ke entèl ap pi byen viv pase w. Paske ou pa viv kotidyen moun nan, lè kamera a fèmen ou pa konn kisa k pase aprè, ou pa konn kisa k di aprè. Donk se te ti videyo sa m te pote pou nou, m espere ke nou konprann, m espere ke tou si ou menm ou te konn fè sa, sispann fè sa, jis bay vi w sa m ap pwojte ba ou a, sa yon lòt ap pwojte ba ou a, bay vi w li. Nou menm nou gen dwa pa genyen l, nou jis montre w li, paske se sa ke nou panse k ap atire w, ou menm bay vi w li. Zafè nou si nou pa genyen l ou menm depi w genyen l, ou konnen ke e li k ap fè w plezi, ou satisfè. M di nou deja bye e a trè byento pou yon pwochèn videyo.